Pa twò prese pou tout ou limen w, paske m vle afiche m avan m fè tou lè bagay. Apre m vin fè l tou, pa kwè m ap di w bye bye. Mwen pap pè afiche m pou tou yo mèt ak. Bonswa. Bonswa madam. Ou pa wè Peter mwen? Bon, Peter, m te wè Peter pase la talè a, men m pa konnen ki kote l ale an dirèk. Men, si w fè la, devan la, paske m wè l te, m wè te kanpe bò devan, se yon seri de ti mesye devan la, m pa konn si w pap twouve l devan la. Men depi maten m chèche Peter, m pa wè l, men m mande si li nan travay, m pa wè l. Non, Peter la, Peter la. Li ka poko rive lakay la, men li la. Anben ok, mèsi. Dakò cheri. Baby, ou pa vòlò nan wout la. Depi maten m ap chèche w epi lè w vin tankou w ap chat ak fanm. Sa k mennen w la? Bon, kouman sa k mennen m la? Mwen depi maten m ap mache chèche w nan tout travay, mande zanmi m pou ou. Non, jodi a m pa t al travay non, m gen yon aktivite m t ap mennen, bon jiske la m te, m gen yon 50 mil peso m t al fè yon kote, ou konprann? Jodi a m pa t al travay, se sa k fè w pa wè m cheri, kòman w ye menm? Mwen byen bebe, e ou menm? Mwen anfòm, ou pa plen mal? M trè byen cheri. Papi, ou kwè ke ou ban m tout laverite de jan ke ou di ou fè travay ou? Bon cheri, ou konnen m p ap ba w manti. Tout sa m di w, tout se verite. Ou konprann? Paske ou konnen m gen kòb. Sa lè ou konn sa. M gen anpil kòb. Men sa vle di, men se travay ke m travay m fè kòb sa yo. M p ap ba w manti. Paske ou konnen m renmen w. Ou konnen san ou m pa viv. Ou konprann sa? Ou kwè? Bon san ou m pa viv cheri. Se ou m genyen. Peter, Peter. Ki Peter? Zanmi w lan. Zanmi m nan? Ah! Non monchè, misye pa zanmi m monchè, misye konn ap travay avè m. E vre? Wi, misye ki jere e ki konn lave machin mwen yo pou. Cheri ou konnen m renmen w. Ban m di w yon bagay klè. Ou wè mwen menm? M konnen w p ap twonpe m. E jou m konnen w ta twonpe m, m ap titiye nèg la. M pwomèt ou sa. Ti do jodi a, ou se madanm mwen tande. Pa bezwen defi. Gen nèg ki di mennaj yo se pa yon boul bòlèt. Mwen plis kwè se manti yo genyen fi pa pakèt. Mwen menm tou papi mwen, m pwomèt ou ke m p ap janm twonpe w. Ou p ap twonpe m? Non. Enben, kenbe. Yo papi, m te fè yon bon ti manje pou mwen. Ann ale n al manje. Ou gentan fè manje cheri? Enben, ann al manje non. Nou tou de te twonpe, maltrete, nou tou de strese, nou tou lè de viktim deja. Yo, nou viktim deja. Kè nou tou de te brize, yo jwe a santiman nou. Ann renmen pou n chanje sa, pou nou kreye kontinan nou, nou tou.